yon vye djaz w ap touye 75 dola. Nan ekip la, nan ekip la, Dipèfèk gen 75 dola l ap touche wi. Nan ekip la, Dipèfèk ap touche 75 dola wi. Kounye a Dipèfèk nan fè jalouzi wi. Kounye a vye Dipèfèk p ap fè yon goud nan djaz. Kounye a se Blondedy k ap okipe w, k ap ba w vye chenn tèt anba, vye fake chenn. Men bon chenn ok Dipèfèk. Bon lò. Sa lejè papa. Ay bon lò. Lò a lejè papa. Li pa lou. Lò a lejè. Men bon lò ok Dipèfèk fatra. Kounye a vye granmoun nan ba w vye chenn, vye fo chenn pou met nan kou w, kounye a w ap fè jalouzi. Kounye a w ap fè jalouzi pou DJ. E pou DJ a la wi, e Dipèfèk ap fè jalouzi. Tout kounye a m tande Blondedy is back, is back kibò nan TCM nan. E lè w tounen an, ou te janm nan HMI Blondedy? Kounye a vye Djouly djòl pa bon, kounye a vye Blondedy. Kounye a moun sa nan HMI. Kounye a nou pa pè n pakèt moun sa yo, nou rele yo, nou lage yo, nou di yo nan HMI. Nou di moun sa yo nan HMI. Nou di moun sa yo nan HMI, kounye a la yon ti vakabon, ou tou sal, e moun k ap okipe w, kounye a ou nan fè jalouzi. Kounye a vye Dipèfèk.